Oh, imigrasyon? Si se imigrasyon, m konnen kè w ap sote. Medam di mesye zanmi entènot, Prezidan Trump tranble Etazini nan kesyon depòtasyon an. Kisa bagay la ye? Tande byen wi peyi a. Imigrasyon nan peyi Etazini pran Kesnel Dorlean yo pimpe l Ayiti. Ann fè yon deba sou sa. Kesnel Dorlean se yon Ayisyen ki entèlijen anpil. M pap di nan mond la non. Kisa bagay la ye? Nou pap mete, nou pap rete. Kesnel Dorlean se yon Ayisyen ki soti pi ba. Lè li antre Brezil nan transbòde. Kesnel Dorlean kite Ayiti pou mwen menm nan lè l te bon an. Moman ou te konn ap manje, moman ou te konn ap mete bèl rad sou ou, moman ou te jwenn sekirite nan peyi a. Moman yo t ap di w antre Etazini, ou t ap di non kite w pran plezi w Ayiti pito. Kisa bagay la ye? Kesnel antre Brezil san eskwa. Gen moun ki gentan di Kesnel se yon milyonè nan Brezil. Li gen kay li ak machin li. Ak tout byen sa yo l kite a li antre Etazini. Kisa bagay la ye? Pami chwa Kesnel fè li kite Brezil pou l antre Etazini. Gen moun ki poze m kesyon, mwen di non. Mwen pap ka reponn kesyon sa. Pa gen pyès nan nou ki konn sa Kesnel ap regle a. Kisa bagay la ye? Nou pap rete, nou pap mete. Mwen pako janm wè Ayisyen aktif sou Facebook, YouTube, Instagram konsa. Kisa bagay la ye? Fè m konfyans, li gen yon sekrè ladan. Kite n raple n Kesnel se yon entèlijan. Rete la pou tande detay e m pral fè w sezi pou gwòsè enfòmasyon sa. E m pral fè w gade lis videyo depòtasyon yo e kantite moun ki depòte pou Ayiti. M ap mande pou w abòne, pataje, like. Lè ke ou abòne, ou pataje, like, ou met lajwa nan kè n. Kisa bagay la ye? Nou pap rete, nou pap mete. Nou derape. Se rezon ki fè m pap kouri di yon bagay pou kesyon kite Brezil la. Tande byen wi peyi a. Hum. Alò mwen pap kouri konprann li menm jan ak nou. Tande byen wi peyi a. E se sèl sa m konnen Kesnel entèlijan ke 3 ka nan nou. Lè ke ou pran yon foto chout ak yon foto ou fè sou telefòn a bouton, ki diferans ki gen nan sa? Tande byen wi peyi a. Kisa bagay la ye? Nou pap rete, nou pap mete. Lè ke ou pral fè yon foto chout, ou penyen, ou fè mekòp, ou pase poud nan figi w. Ebyen, avèk ke lè ke ou pran yon telefòn a bouton ou fè yon foto, ki diferans ki gen nan sa? Tout detay, tout enfòmasyon, nou gen yon gwo bout tonton enfòmasyon ki arive jwenn nou la. Kisa bagay la ye? Sa k sanble rasanble, vin tande detay, vin tande enfòmasyon, nou derape. E alò, èske n konnen gen anpil moun ki kite Brezil, Chili, daprè Kesnel Dorlean antre Etazini? Tande byen wi peyi a. Kesnel se yon nonm rich, nou pap di di mond. Ta sanble ke gen divès Ayisyen ki soti Brezil ak Chili ki wè Kesnel Dorlean antre Etazini, yo menm tou yo lase bòt yo, yo antre Etazini. Ebyen, kisa bagay la ye? Tout detay, tout enfòmasyon, sa k sanble rasanble, vin tande detay, vin tande enfòmasyon, nou derape. E daprè mwen menm, pou enfòmasyon ki arive jwenn nou, ki sot nan peyi Etazini, Prezidan Trump fè konnen l ap depòte tout Ayisyen ki antre nan Biden yo, ki pase nan wout anndan pa Mestik. Èske se vre? Sa s on divèsyon k ap fèt. Yon gran peyi tankou Etazini pa ta fè lòbèy sa konsa. Yon peyi ki gen gran pisans k ap fè aksyon sa konsa. Ebyen, daprè enfòmasyon ki arive jwenn nou, prezidan Lachin, prezidan Kolonbi fè konnen depi ke Trump depòte Ayisyen yo vin lakay yo, ebyen, y ap retire gran pisans la nan men Etazini. Tande byen peyi a. Hum! Lòt enfòmasyon ke nou genyen, daprè enfòmasyon ki arive jwenn nou, Trump fè konnen l ap kanpe tout èd li te konn bay Ayiti yo. E alò, prezidan Ayiti a ki se Leslie Voltaire fache. E lòtrejou, prezidan Kolonbi a ap vin Ayiti, l ap vin fè 30 minit senpleman avèk prezidan Leslie Voltaire. Zanmi entènot, ou pa mande m koze, ou pa mande m detay. Nan jou sa, genyen pase konbyen milyon de goud ki gaspiye? Pou mwen menm, kòb sa te ka peye lekòl epi fè wout nan peyi a. E nou tounen nan dosye Trump la ankò. Mezanmi pa fè tèt cho pou depòtasyon an. Paske kesyon sa s on divèsyon. M pa ta kwè pou yon peyi ki gen grand pisans konsa epi pou l ap depòte moun konsa. Tande byen wi peyi a. Hum! Jan m ap gade a la, jan ke m wè Ayiti pa gen sekirite a, pou Trump ta depòte tout Ayisyen sa yo? Men, se Ayisyen ki travay lòt bò a, blan pa travay. Hum! Tande byen wi peyi a. Ebyen, pa bliye nou se Antèn Zen Nouvèl, abòne, pataje, like, lè ke ou abòne ou pataje, like, ou met lajwa nan kè n. Lè ke ou abòne, ou ret an fanmi ansanm avèk nou. Nou se Antèn Zen Nouvèl. Nou la pou n enfòme w tout sa k ap pase nan mond la. N ap twouve m pou yon lòt enfòmasyon ankò.